Bonswa. Eskize m wi, pandan m ap vin la, m wè baryè a te tou ouvri epi m tou pase m antre. Oh. Gad jan mesye soumoun papa. Kisa w vle menm? Bon, eskize m wi, sèke se yon ti travay m ap chache. Pandan m ap pase la epi m wè baryè a ouvri, e m te tou pwofite pase pou m te ka mande yon ti travay, m pa konnen èske m ap jwenn posiblite m nan yon ti travay la. Bon, m ap byen pèmèt. Ou wè baryè a make charite ladan l? Non, m pa wè l make m charite, men kanmenm m te kreye yon fason pou m te eseye mande, m pa t konnen si toutfwa ke m t ap jwenn sa ke ou di m nan la. Mesye demaske w devan m nan tande. Kiyès ki te la? Kiyès ki te la? Oh mesye m wè baryè a enèki k ouvè l enèki k antre san frape yo te di. Ou pa li pa di kiyès li ye? Ah m pa bezwen konn kiyès li ye, mesye a deja pa respekte moun. M sispèk wi. Ou serye? Wi. Kèt, kèt. Ey mesye! Oh, patwon! Di non. Sa k ap fèt la a? Kòman nèg ye? Bozye, patwon. Bon, sa k pase menm? Bon, ou vini, ou pa menm di m sa menm, patwon. Ou pa menm di m sa w ap vini. E pa konsa pou fè bagay yo non. Monchè Dino, se pa fòt mwen. Ou wè se, ou wè m vin jodi a la, se pa rapò de sa m tande k ap pase e k ap pale isi a, m oblije m vini pou m kapab vin jere sa. Paske m pa ka pati m kite kay mwen nan men w, lè m vin la, pou m vin jwenn moun anndan lakay mwen ki menm mete m deyò nan kay mwen. Kiyès ki fè w sa patwon? Bon, sa dam sa ye pou ou, Dino? Konnen patwon m te nan kay la m pa t jwenn moun kòmsi pou etwaye. Ou gen valè gwo biz bagay sa ou gen la patwon, m pa t jwenn moun kòmsi pou etwaye bagay yo. Sa fè m te pran fi an mete l nan kay la. Men anyen, anyen pa, e pa pou anyen patwon. Eskize m wi patwon, e pa fòt mwen non. Ou pa bezwen fatige w. Mwen menm, m fè w konfyans e menm ke m te fè 10 an deyò, ou ka toujou jere bagay pou mwen. Wi, ou konnen bon moun. Men, eskiz pa w sèlman pa sifi. Fò m ta jwenn lòt eskiz pi rèd. Men, cheri a, eskize pou mwen non. Se sa m ka di senpleman. Eskize m wi, m pa t konnen si kay la te pou ou paske. Pale fò non, epa w pa ka pale, ou fin derespekte patwon m kounya kòman m pral fè jwenn kòb? E paske w te di kay la e te pou l te ye. Tout bagay sa w ap met nan tèt ou, e li menm ki voye kòb yo wi. E li menm ki voye yo. Eskize patwon paske m pa t konnen, eskize m te pale avè w la. Ok, madam, demwazèl, mwen pa gen kras pwoblèm avè w. Kòm ou mande m eskiz, m pa gen pwoblèm avèk eskiz la. E Dino, w ap toujou rete isi a. W ap toujou rete isi a. Men kanta pou ou menm, deyò. Fè m parèt tèt ou la. Deyò, deyò. Deyò! Pral vin pèdi djòb mwen pou ou. Sa gen isi?